San pwoblèm. Ou dekouraje timoun nan. Ou fèk gate san'l la. Ou fèk gate san'l la. N ap poze kesyon ki fache, mwen poze yon kesyon ki fache ankò. Ok, ou mande m si èske mwen jwe yon kote. Bon, wè, kanpe, wè, li pa di janm ko kanpe. Ou pa tande? Ou pa tande, Rutshelle? Bon, m oblije tande, e ti mèt ki pale. Ou mande si mwen jwe yon kote epi genyen. Pa egzanp, ou al jwe yon kote, ou al nan yon festival, pa egzanp, epi ou di Roodboy la, e san pwoblèm, ou jwe nòmalman, epi that's it. M poko vrèman kwaze, m poko vrèman kwaze avèk Roodboy, men m kwè nou jwe festival deja. Ok. Donk lè nou jwe festival, se toujou, you know, li vini, m fè afè pa m, m ale, epi l fè afè pa l tou. M pa kwè gen yon konkirans Rutshelle Roody. Roody ap fè yon bèl travay, Rutshelle ap fè afè pa l, donk, nou panse kounye a, jodi a, chak moun respekte travay lòt, kwa. O depa, avan, se te mwen ki te respekte travay pa l, li menm li pa t respekte travay pa m. Jodi a, m kontan wè ke l respekte travay mwen, menm jan m kontinye respekte travay pa l, kwa. Paske biznis sa tèlman difisil pou moun make it, pou kenbe pandan tout tan sa yo, vrèman gen anpil bagay pou fè. Donk, m toujou met anpil respè devan non li, devan travay li, etsetera. Donk, Bravo, bravo Rich. Rich, bravo Rich. Talè wi, Ti Lion gen Toto osi, gen Toto gen yon twa kesyon pou Ruth. Toto. Kite m di bonswa Ti Lion, kite m di bonswa Toto, bonswa Rutshelle. Bonswa Toto. Toto. Tolito. Yes. Sitou m gen ti Adolphe mwen la, zanmi pa m. E Rutshelle. Ou konnen, ti nèg Pòdpè. Ruth, m tande w byen, epi m te renmen entwodiksyon Ti Lion an te fè pou ou a. Oh, mezanmi! E peye yo te peye pou l fè l. Wi. Nou. Kot Glorieuse, li pa la jodi an? Non, Glory pa la. Sèl fi nan emisyon an, mesye l pa la pou pale avè m jodi an. Wi. Wi. Wi, mwen menm m gen anpil kesyon pou ou. Di m. M gen anpil kesyon. Nou la pou 1 è di maten. Wi. Premye kesyon m ap poze w, si w t ap gade, paske tout medam yo ap travay trè byen e m toujou felisite yo. E nan moman an la, si w gen yon matchup kòmsi ou ta, ki t ap vini, ou ta mande anpil preparasyon avan w fè l, kiyès li t ap ye? I mean, chak pèfòmans mande m anpil preparasyon. Donk, pa gen vrèman yon. Youn ki te ka fè kè w sote. Youn ki ta ka Pa gen, se sa m pral di w. Chak show mande anpil preparasyon. Donk, pa gen yon show m ta pral fè la kounye an. Festival la sot mande pou m bay anpil enèji, anpil repetisyon. Donk, chak show mande anpil, anpil preparasyon. Pa gen yon atis oubyen yon gwoup ke m pral jwe avè l, m pral di ke l mande plis preparasyon ke yon lòt. Ok, Ruth, ki jan w manage pwomotè yo? Kòmsi, ki relasyon w gade yo? Kòman ou menm ou deal avèk yo? Non, m pa gen okenn rapò avèk okenn pwomotè. Manadjè mwen, ekip mwen gen rapò avèk pwomotè. Donk mwen menm se rete m rete m wè m nan avyon, se rete m rete m wè m nan otèl, e se m rete m rete yo vin chèche m al jwe. M pa gen okenn rapò avèk pèsonn. Enben. Ok, sa. Yo, ou fini, Toto? Ok, Toto. Paske fò nou fini, nou gen lòt ti bagay. Nou gen lòt envite jodi an. Rutshelle, mesye, fò nou di Rutshelle li bèl tou. Wè l kanpe pou nou wè sa, mezanmi. Manadjè m di w konsa, Toto, se sèl Rutshelle, Vice Rutshelle ki ka fè tèt nou cho, paske nou pa pare pou RJ. Nou pa pare ki sa? Se sèl Rutshelle, Vice Rutshelle. Wè, manadjè sa. Wè manadjè sa, nou gen pou nou resevwa l yon lè. Wè manadjè sa. Fò nou resevwa l menm. Nou gen pou nou resevwa l yon lè. Gade, di manadjè nenpòt lè n ap envite l, tande. Wi. Nou p ap voye w ale, Toto, nou p ap voye w ale. Kiyès nan medam yo ou pi byen avè l? Bon, kesyon sa poze deja, Tibè, Toto. Ki kesyon? Non, zanmi, kiyès nan medam yo ou pi byen? kòmsi avè l nan moman an la, kòmsi ou ka rele l nan telefòn, ou pale avè l nenpòt ki lè, san pwoblèm, kòmsi nou toujou. Ok, m pa tande byen. Kòman, kisa kesyon an di? Kiyès nan medam yo ke w pi byen ansanm avèk yo, avèk li nan moman an? Nan medam k ap chante yo la, kiyès ki pi zanmi w, ke w ka pran telefòn ou pou w rele? Vanessa Désiré fèmen telefòn avè m a 3 zè di maten maten an. Zanmi. Ki fè, lè nou pral jwe nou pa ka dòmi? Franchman! Franchman! Enben, Rutshelle, bon, chak kou pou m di Rutshelle orevwa, nou anpeche m di l fè. Si gen lòt kesyon, men se sa la fami. Depi w anndan fanmi w se konsa. M pale avè nou, gen de atis nou t ap resevwa la, nou t ap oblije di yo ale. N ap salye Carel Pèd anba live la. Ok, n ap salye Carel. E. Berthony ki pa la aswè a, sa fè m mal. Enben, ok. Rutshelle, nou ap wè trè pwochènman. Wi. Se te yon plezi pou nou genyen w jodi a la. An di mwen, dam nan vin pi bèl, li vin pi frèch, sa k ap pase? Oh, mesye, ou di sa deja, mesye. Non, non, kite m repete sa non, mon ami. Mande ki dènye, mande ki Toto, fò n ale, Toto, fò n ale, Toto, fò n ale, fò n ale. Ou gen yon lòt kesyon? Non, pa gen lòt bagay pou n al pale. Rutshelle, se te yon plezi. Kòm nou di ou, pòt la toujou rete ouvè pou ou. Merci beaucoup. Epi, M kontan nou tounen. M kontan Platfòm Majik tounen. Ok. Se te yon plezi pou m te gen, pou m te nan emisyon la jodi an. E, m pa konnen non. Mèsi pou sipò nou, mèsi pou love ke n ap bay tout moun nan HMI la. E, m pa konnen. Pa vin sou intro a non. Wi, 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 Felicia, Felicia se zanmi m tou. Mwen ka rele Felicia nenpòt ki lè. Yes, vrèman. Ok. Donk, m pa konnen non. Mèsi anpil pou sipò. Mana, tout moun sa yo se de moun ki te avè m lè m te fèk, fèk, fèk kòmanse. E se sa k fè m te eksite pou m te vin nan entèvyou a jodi a, paske m ap vin pale a de moun ki konnen m, ki p ap tande sa lari a ap di, men ki konn vrè reyalite m. Donk, mèsi Ti Lion pou bèl entwodiksyon sa. Si nou te ka fini avèk entwodiksyon an, m t ap kontan anpil. Ti Lion, Ti Lion, Ti Lion, ce que femme veut. Dieu le veut, Dieu le veut. N ap voye l pou ou, Rutshelle. Dakò? An, Ti Lion, ou pa, Lionel Guillaume. Wi, Rutshelle. Rutshelle Guillaume. Ti Lion, Rutshelle gen seri de fanatik anraje yo ka tonbe joure w pou sa se la la. Ou wè m pa di l fò, m pale twò piti pou w ka tande. Ok. Non, yo gen posiblite pou y al tande l ankò. Ah, ben frè mwen, n ap voye l pou Rutshelle. N ap voye l pou Rutshelle. An, paske pou on bagay on minit wi, ou wè m rete m fè on entèvyou depi kilè la? M la depi a 8 è edmi, ann di inèdtan edmi. Ok, Ti Lion ka voye ban mwen m di l? Non men, e nan bouch Ti Lion l anvi tande l. Ti Lion lage l, Ti Lion lage l pou li. Ti Lion, lage l pou li. Ok, ok, ok. Ou konnen m pa ka refize w anyen, ou tèlman ensiste. Ok. Nou ale, nou prale 3, 4. Talè, sa o, talè, talè. Frè, defwa, ou pa ka lage yon ti mizik anba tou piti. Wi. Si n te gen yon ti mizik ap wou. Ou pa yon ti mizik. M ka jwe pyano, m gen pyano dèyè m nan la, wi kote m ye la. M kòmanse fò kounya. Alò se jwe l la. Wi, nou kòmanse fò kounya. Vas-y, Senior. Définitivement, Rutshelle Guillaume est un cas d'école. Sa résilience, sa capacité à se lever et à bondir après qu'elle eût été à terre, devait être étudiée dans les meilleures universités de la planète. Quand, il y a quelques années, sa mésaventure avec qui l'on sait, ne réveillons pas le chat qui dort, a porté les uns et les autres à prédire la fin de sa carrière, eh bien, Fò pou fè efò paw la. Kareman. Se pa jalou pou jalou, se pa egri de lòt atis, se travay li ye, se travay, apresye, apresye travay moun, se sa k ka fè w fè yon pi bon travay. Tout à fait. Mwen menm m fyè de ou, kenbe la, bon bagay cheri. Mèsi cheri, mèsi anpil. Aprè sa, Jean-Baby, pa gen okenn nouvèl, pa gen okenn nouvèl ou ka anonse moun yo ankò, non? Bon nouvèl, nouvèl ki genyen, ke w konnen peyi yo, lòt peyi yo kòmanse ap ouvri, 30 avril ekip ap a Paris, e 7, 7 me n ap, n ap, n ap Kanada, e se peyi, peyi sa yo e peyi ki te fèmen n potko ka jwe, m kwè an jiyè tou n ap Gwadloup, n ap Giyàn fransèz, E kòm tande Roberto te di nou poko fè ti bagay sa yo. Roberto se peyi yap konn peyi yo potko ouvri depi yo ouvri epi pral tout kote sa yo met granmoun sou ti gason. Monchè, monchè m pap baw manti non kote Roberto pase li dil kalo wi son bagay bagay la fò bal ti lion. Bagay la di misye di sa yon sèl men l kalo bagay sa fèm mal pou ou. M tèlman bat m tèlman bat towo sa sa vle di lèl fon bèk kèl kontan li jwaye. Robert Roberto ap jwe, Shabibi, Roberto ap jwe Boston lòt jou avèk Harmonik. Se prèske sou ou sèlman li fè bal la wi. Kale m lajan m nan fè hit wi. M pral di w pawòl Adolphe, si w wè Roberto fè koral sa toujou je l pi chèch pase m peye l lajan l konn kakana sou yon stage. 20 dola? Wi to a 20 dola nan kont nan dèyè l. Shabibi. 20 dola l merite m ba l 20 dola. Mesye ann voye Chaba ale pou n fini ak Rutshelle mesye. Mesye m ap kite nou pou n ka fini entèvyou avèk Rutshelle paske Shabibi m kontan pale avè w wi. Nou kontan pale avè w wi, sa vle di m ap tann ou nan lòt festival ankò pou konprann, pou nou fè, ou konprann? Pou bat li. Mesye sa Ok. nou. Eben, Rutshelle, Rutshelle, avan w ale, Nou pa anvi kite w ale, non? Non, non, men avan w ale, Rutshelle, e Tilion, avan Rutshelle ale. E Rutshelle, èske sa rive ke ou kwaze avèk Ah, nou.